Jodi a sou yon skò de 0 a 0 ansanm avèk veteran yo, kòman nou wè jwèt la jodi a? Non, mwen menm daprè sa m ka di, jodi a veteran yo te vin jwe. Paske yo te ban nou yon kal deja, kounye a yo vle mete. Men nou jwe pou nou bat jodi a men nou pa rive eskore. Men nou pa t jwe yon move match. An jeneral, ou se yon jèn ki ap evolye nan foutbòl la. E ak ki santiman ou wè w k ap jwe pami veteran sa yo e ki fè yon pakèt bagay nan jwèt la? Bon, sa se yon fyète pou mwen, m ka jwe avèk gran sa yo, paske y ap ede nou tou pou elve nivo nou. Sa di se yon bèl opòtinite pou nou, pou nou ka avanse. Macintosh, ou te kòmanse nan jwèt la e ou pa fè diferans lan, e n konnen kan ou abitye avèk sa anpil, sa k pase jodi a? Ah, jodi a, match la pa t twò fasil menm. Match la te di anpil. Men n ap fè efò pwochèn match pou nou jere sa. Ok, pwochèn fwa w ap jere sa. Men kòman preparasyon an ap ye pou vandredi pwochen? Bon, preparasyon an, se pou nou motive, plis motivasyon, epi fè patisipe nan jwèt, epi pou nou jere sa. Enben ok, pa gen pwoblèm, n ap tann bon rezilta a vandredi. Vandredi si Dye vle, vle pa vle, viktwa n ap fè. Ok, tchaw.